Hi, kòman nou ye Ayisyen, kòman nou ye jodi a? Se yon vrèman bagay enpòtan jodi a, nou pral pale de sitirasyon e kounye la, kòman ke jan bagay yo ye, konprann bagay natirèl, bagay natirèl kote ke n ap mande ki kote sa prale, pa vre? Ki kote sa prale lè nou gade jan tout bagay ap monte. Konprann sa m vle di w lan, pri gaz, you know, nou konn sa, pri gaz. E se pa sèlman la n ap tande sa, an Ayiti, bagay yo vrèman chè. N ap viv nan dènye jou, nou frè ayisyen, e kote nou wè lagè, ou konprann sa m vle di w lan, kote nou te kapab konprann ke Bondye nan syèl la te pale jan de bagay sa yo. Lè nou tande bri de gè, nou wè n ap viv nan yon tan, se prèske nou kapab di yon tan de famin. E kote Bondye te, Labib te menm di nou, n ap, yon lè yon moun ap mete de, twa, kat ansanm pou nou wè si n a jwenn yon ti lasistans, yon ti manje. W ap gade espesyalman kote n ap viv la, espesyalman n ap wè pri bagay yo vrèman dejenere. Ou menm ki konnen yon Ayisyen konn ale nan President Market, yon ti sak diri, lontan lè m te fèk vin isi, ki te petèt nan Madan Gougous oubyen Jasmine, e se li nou konsidere kòm pi bon diri, nan fason ke, paske gen fo diri yo tou, gen diri y ap ba nou se diri plastik, fò nou konnen sa tou. E n ap viv nan yon tan, kounye a fò nou vijilan, chè frè e sè ayisyen, fò nou vijilan, paske pa bliye, chanèl la se Big News Daily, Big News Daily. Silvouplè, bay chanèl la yon thumbs up, epi share, share, pataje, pataje chanèl la. Epi Bondye a beni nou, paske nou toujou di, men anpil, chay pa lou. Lè nou met ansanm, ou konprann, nou va arive pi vit, paske lè ou rete yon sèl kote, sa vle di ke li pa fasil pou moun ki chita ka fè yon avansman, chè frè e sè. E sa fè ke nou menm Ayisyen, an nou wè se kilè ke nou va leve nan panse nou, nan mantalite nou. Lè nou gade, nou wè nou sanse ke ap viv nan yon tan de famin, nou wè Labib li menm, li pa bay manti, Labib li menm pa janm bay manti, la prophétie de Dieu, la parole de Dieu toujours reste de même. An nou fè yon avansman nan nou menm antanke yon pèp. Lè nou gade, e diri, m t ap di sa, e nou te vin konnen k ap moute, k ap moute. An pa twò lontan, m al nan President Market, epi lòt shop tou, ou konprann. Mwen wè ti sak diri de 20 liv la, li vini e 35 dola. E diri li ye, ti sak diri e Madan Gougous, 20 liv, chè frè e sè. Ti galon lwil ki konn ap vann 5 dola 99, e lè l lanse konn 3 dola 99, ki a Bertho. Nou wè kounye a, si w al nan President Market, ou lòt keswa shop prale, si w pa genyen 10 dola 99, ou pa ka retire l, pa bezwen pale w pou gwo galon. Chè frè e sè, ann ap gade sa k ap pase, e poutan, e travay yo rete de menm, tout moun se men anlè tèt, men nan tèt, paske travay la rete de menm, men pri gaz la, li depase lèbòn e l ap kontinye depase lèbòn. Chè frè, se nou menm Ayisyen, ke videyo sa w konnen presizeman li fèt pou Ayisyen, pou nou menm, se sa fè ke mwen plis pale, nou ta swete ke menm lè ke nou fè an echanj dè zide, se echanj dè zide ki pèmèt ke nou kapab rive avèk yon desizyon, malgre lè tan vrèman move, nou sanse prèske ap viv yon tan de famin, kote gen moun vrèman ki anpil moun plis pèdi djòb yo depi afè kolona, bagay yo ap chanje, bagay ap chanje, ap chanje, e nou vin wè kòman bagay yo vin prèske dejenere, paske tout moun se menm kote, menm ba nan Publix, mwen yon blan ap pale, men li menm, e pafwa sa se lavi moun sa yo pi menm si yo konnen yo genyen, menm lè yo gen yo plis pa yon moun ki vrèman depanse. Yo pa renmen yo depanse, men yo pa tèlman, yo se de moun ki vrèman konsidere jan ke yo fè depans yo, yo vrèman fè konsiderasyon kòman yo depanse lajan yo, kòman yo òganize yo. Men pafwa nou Ayisyen nou gen yon lòt ide de kòman ke nou fè finans nou, nou depanse lajan nou, pafwa nou depanse lajan nou nenpòt kijan, nou se pèp ki plis depanse lajan nan manje, jan ke nou kapab nou fè, paske nou achte manje ki gen, ou konprann, manje sa yo, si yo vann chè. Ou konprann sa m vle di w lan? Jan de manje nou manje, nou manje gwo pwason, gwo sesi, kounye a vwala, kounye a pwason yo vrèman chè. W ap achte yon ti liv pwason, whatever, sa ki pi enferyè la, li yon ti jan, ou konprann? N ap viv nan yon tan vrèman, chè frè e sè, se pou nou eseye konprann, nan tan ke n ap viv la, se yon tan pou nou konn kòman ke pou nou amelyore nou, e pou nou koupe yon seri de gran resepsyon ke nou te konn fè, m ta ka vle di w ki pa yon seri de bagay ki vrèman nou ta dwe fè, paske sa pa vle di w pa sipoze manje a moun, m p ap janm di w pa sipoze manje a moun, paske li toujou bon pou toujou resevwa e vwazinay ou, ou konprann, etranje ki vin bò kote w, se yon bagay ki nan Labib, se yon bagay ki ankouraje, e m toujou ankouraje nou, e lè l posib pou nou fè tout sa nou sipoze fè, men tou, an nou evite fè de gagòt ki pa nesesè, an nou refize, an nou kòmanse ratresi yon seri de bagay nou te konn fè. An sa vle di la, se pa sa, kòman ou pral viv, paske gen anpil moun mwen konnen ki still ap travay 10 dola, 9 dola, malgre e prezidan Biden te di, e apre kanpay li vin prezidan, e se te pwomès li pou li te monte minimum wage la, minimum fason ke minimum lajan ke nou te konn touche petèt se 8 dola, e ou konprann, 10 dola, li te di, an 14 dola. Men kounye a nou vin gade, e se pa malgre l di 14 dola, gen kèk kote, gen konpayi ki toujou peye moun yo a 10 dola. Epi pou nou panse, sa 10 dola sa, konbyen è de tan, e pou moun ki nan lojik sa, pou fè pou peye bil ou, paske malgre sa, depi yo tande ke minimum wage leve fon ti up, men sa k pase tou, tout e rent, ou konprann, landlord, plis ladan yo moute rent yo. Men mwen menm, yo moute rent pa m tou, se sa fè m ka konnen se pa mwen menm. Lè m ap pale sa, anpil moun ki di de menm bagay, gen se 200, 300, 400, 500 dola yo mete yon kou sou rent yo. Ok, aktyèlman m gen yon moun la ki ap peye 2 ti chanm prèske pou 2000 dola. Ok, e moute lè l te fèt antre ladan li te 1700. Li poko genyen nan ladan. Men nan moman ke n ap viv, chè frè e sè, si nou pa pale, si nou rete fristre, si nou pa pale, n ap pèdi tèt nou, nou sipoze pale avèk youn ak lòt, paske nou Ayisyen nou gen tandans nou pa rakonte, m pa di w mache rakonte afè w, mache rakonte afè w, paske mwen, m pa yon moun ki renmen rakonte afè m, ou konprann, men fò gon moun kanmenm, fò gon moun kanmenm ou ka fè yon pataj, ou ka fè yon pataj lide, yon pataj de lespri, paske si w rete fristre, ebyen sa w ka pase, ou ka pèdi tèt ou, paske gen moun ki pèdi tèt yo, poukisa? Se paske twòp bagay rete la, konprann? Twòp bagay rete la, e sa fè ke lè w pale, w ap jwenn yon fòs, paske gen moun ki ka ba w konsèy, ou ka moun ka, e ou ka konprann, pa rete fristre, chè frè e sè, pa rete fristre, si se whatever, e yon moun, ou mari w, pafwa w ka toujou pataje ou avèk mari w, lide ou, sa ki nan ou, sa ki nan tèt ou, sa ki nan lespri ou. E si w poko marye tou, e ou gen boyfriend, m pa ankouraje w pou w pa marye pou w gen boyfriend nan pou w nan kay avè l, m pa ankouraje w sa, paske, e m ap di w sa tou, w konn sa m di w lan, ou ka toujou pale, paske kominikasyon se yon gwo bagay. Lè w kominike an, li degaje lespri w. Lè w kominike a, panse vini. Ou ka vin wè sa pou w ta fè, kijan w pral aji, kijan w pral fè sa konsa. Se paske ou panse, se paske ke w fè dyalòg. Lespri Sen an ankouraje lè koup, lè fanmi, e mari avèk madanm toujou pale souvan de sitiyasyon yo, e kòman ke w ka chanje sa, kisa nou pral fè, kisa nou pral koupe, kijan ke nou pral, kisa nou pral fè, paske n ap viv nan yon tan, chè frè e sè, ki vrèman move. Sa vle di ke li pa, nou pa move pou nou al fè tèt nou mal, paske gen anpil moun, lè bagay yo twò di, kisa yo fè? Yo fè tèt yo mal. Yo fè tèt yo mal, chè frè e sè, se grav. N ap viv lontan move. M ankouraje nou chèche fòs nan Bondye. Kwa jodi a, videyo a p ap tèlman long, se sèlman yon ti videyo ke mwen te fè pou m te ankouraje nou, pou m te di nou pran kouraj, pou m te di nou rete nan fòs ou, chache fòs ou nan Bondye. E konnen se lè nou wè sa yo, ou konprann, e Bondye di w se kòmansman ladoulè a. Sa vle di ke gen kèk bagay ki kapab vini, ki kapab pli mal pase sa n ap wè yo, konprann, pase sa n ap wè kounye a, an Ayiti e tou lè peyi nan mond lan sanse genyen pwoblèm. Pa gon peyi nan mond lan ki vrèman alèz. Ou ta di ke, oh, la tèlman di, ban m al yon lòt kote. Petèt si w fè rechèch, petèt ou ka jwenn yon kote, e Ayiti, wi, Ayiti peyi nou, se yon bon ti peyi, ou konprann, se yon bon ti peyi, si nou te gen gouvènman, si nou gen moun ki te panse avèk peyi nou, avèk kijan ke pou nou, se peyi, se peyi ideyal, pou m ta kab di w, e lè nou santi nou fristre isi, ou konprann, nou santi bagay yo twòp, nou te dwa mare pakèt nou, paske mwen konnen genyen Gwatemalyen, ou konprann, Gwatemalyen, so whatever, lòt nasyon, pafwa, lè, ou konprann, yo ka, menm si peyi yo pa tèlman bon tou, yo pa, men yo ka di, ok, ban m tounen nan peyi m, paske vrèman vre, yo ka viv nan peyi yo. Men Ayiti, nou sanse ke nou nan yon traka. Lè w la, ou moun ki Ayiti pa ka viv ladan l, pa bezwen pale, w gen anpil la se kouri y ap kouri. Sa vle di ke lè w isi, ou santi ok, Ayiti, ou pa santi w ka tounen. Chè frè e sè, nou toujou li yon ti vèsè. Nou pa vle twòp, nou pa vle twòp paske n ap just li yon ti vèsè nan Jòb 27, e vèsè premye a ki di Jòb pri de mauvais, ok, ok, Jòb pri de nouveau la parole et sous forme sentencieuse et dit, Dieu qui me refuse justice est vivant. Il dit, Dieu qui me refuse justice est vivant. Le Tout-Puissant qui remplit mon âme d'amertume, excusez, et d'amertume est vivant. Ki nan tout bagay yo, ou wè Bondye toujou vivan. Li di, ou wè Bondye, ou wè malgre sa, m ap repete vèsè ankò paske m toujou te li vèsè an ti jan e mal nan kòmansman. Li di, Dieu qui me refuse justice est vivant. E malgre li panse ke Bondye refize li jistis, men l toujou di w li vivan, chè frè e sè. Li di w le Tout-Puissant qui remplit mon âme d'amertume est vivant. Ok, li vivan, chè frè e sè. Malgre bagay yo etone, n ap fè tirè nan li an. E paske m pa gen linèt mwen, eskize. Toujou gen linèt la, m pa te met linèt la. Eskize mwen. Se ke ou menm w a li l ankò, se Jòb, chapit 27, vèsè premye a 2. E nou kapab li tout chapit la. Konprann, chapit la gen de bòn choz ladan li. Bòn choz. E ke Bondye beni nou, ke Bondye soulaje nou. Ok, nou te pale jodi an de sitiyasyon k ap pase nan mond lan. Rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye pa bliye veye koudèy sou chak de nou. E kòm mwen toujou di nou, subscribe, bay chanèl la yon tanzòp. M remèsye nou, a la pwochèn.